Bonsoir. Aswè a m vin pale nou de Rosie, donk vrè non l se Roselor Pierre. Nou pral ede w dekouvri ki siksè Rosie fè nan vi l deja. Ann swiv tout pakou Rosie yo ansanm avèk mwen. Jan nou ye la, jan nou Non cheri, non cheri. W ap jis pou yon sèvant, met nan kay la pou travay. Èske w konnen m renmen w anpil? Ebyen m espere w fè chimen w tou. Kòm tout se ti sè w la t priyorite w, m espere w fè chimen w tou. Manzè pral jwenn nèg li, l ap ban m manti, l ap di m konsa l pral Sendomeng. Rosie. Yo! Men misye ap pase moun nan betiz. Kaka tout tenten. Wè se bagay moun ap pale avèw banm diw. Poukisa w fè m sa? Bon, m ta pa cheri, m konn tan fè devan baryè a. Cheri, m pale avèk yo vrèman. Men l pa osi fasil non cheri. Pi gran timoun nan pa dakò menm. Pi gran tifi m nan, li pa dakò. Men ti piti a, li dakò a 100%. Mwen te kwè se yon kapris ki fè manzè pa dakò. Lè w rive nan kay la, l ap fini pa asepte w. Byenke m konnen manzè yon ti jan pès. Avèk lanmou, afeksyon, pasyans ou, tandrès ou, konpreyansyon ou, m konnen w ap ede m jere sa. Oh wi baby. Ban m di w chouchou. Pa ba tèt ou pwoblèm. Nan wikenn nan chouchou, m ap mennen w nan kay la. Dayè, ou konnen mwen renmen w. M ap renmen pitit ou tou. Ou konnen sa. Wikenn nan la chouchou w ap nan kay la. Men, ban m yon ti tan tou piti, m ka jere kèlke bagay avan m mennen w nan kay la. Pa gen pwoblèm, baby. Dakò? Ok. M swaf wè w nan kay la, m ap dòmi dèyè do chouchou. Ok, baby. Nan wikenn nan chouchou. Ok, fè atansyon. Dakò, pòte w byen. Dakò, baby. M kòmanse gen pwoblèm, m kòmanse santi m nève la. Men sa w gen la Fednaelle? Nou konn Kerwil? Wi, nou konn Kerwil. Kerwil gon jwèt l ap jwe avè m. Tande sa m di w la? Kerwil gon jwèt l ap jwe avè m, m pa konprann li. E Kerwil konn sa m peze. Kerwil pa konn sa m ka fè l non. Men kisa k pase menm? Premyèman, m òganize yon piknik pou Kerwil. Paske m te gen yon misyon pou li. Misyon se te fè l pou l fè m rankontre a Strong. Ok? Li fin manje tout sa m te achte yo, apresa ou konn sa l di m? Li di m vouzan, epi l di m l ap frape yon pòm nan tèt mwen. L ale, sa poko anyen. Jan m konnen w bandi. Sa poko anyen. Kerwil ki di sa wi. M sot kote Kerwil talè an. Ok? Li di m konsa Strong malad. Li vini l ap kriye oh Strong malad, Strong lopital. E wè m fè m, li pa di m nan ki lopital Strong ye, e m pa fè l di m nan ki lopital Strong ye. Kerwil di m Strong malad. M bay Kerwil 10 000 dola pou l pot bay Strong. Tande? M ba l 10 000 dola pou l pot bay Strong pou l lopital. Tande sa m di w la non. Kerwil pa di m nan ki lopital li ye. E m pa konnen sa m pral fè. Tande yon koze. Men sa Kerwil sa santi piti. Ou konn poukisa m rele nou? Paske mwen menm, fòk Kerwil peye sa l fè m nan. So, e kòm konnen l, tire l men, ou pa ka tire l? Elimine l! Men sa m konn avè w, pa ka ban m bon konsèy. Elimine l men! Elimine l! Elimine l! Fè sa k pi bon, elimine l. Bon, m kwè nan ou, sa k pase w la? Pa enkyete w. Sa w ap di konsa, Rosie? Wi, fòk m pa dakò. Non, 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 non. Ou konnen Fedna deja fè yon krim deja. Men Fedna deja benyen nan san deja, m pa dakò ansanm avèk. E? Non, m pa dakò sa. M pa dakò. Afè elimine a, m pa vle l. Ou konn sa k pase, Jina? Peye a sa w di a tande. Ou pa tande sa m di w Kerwil fè m, li pran 10 000 dola pou l pot bay Strong. Non, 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 Fednaelle, prefere ou fè yon lòt bagay, men piga w al fè krim, ok? Ok, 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 mèsi. Sonje m pale w, wi, se yon konsèy. Ok, ok, Ba l yon lòt konsèy. Ok, ou konn sa k ap Ou pa kwè nan mwen? Ou pa kwè nan mwen? Èske w konn sa k ap Èske w pa kwè nan mwen? Ou pa kwè nan elèv ou? M poko kwè nan ou paske w poko fè aksyon. Enben poze w. Ban m nimewo Kerwil, m pral montre w kiyès ki Rosie a. Degaje w, m ap ba w nimewo a cheri. Epi pa gen kou rate. Verite. pa ladan, verite pa ladan, verite pa ladan. Yo Strong, gad yon dènye modèl tèt fanm menn. Gat! Atè m ta woule pou ou. Mwen ta woule. Atè m ta woule pou ou. Gon jan w fè m transfòme. Atè m ta woule pou ou. Kerwin, sa e pou mwen li ye. Kòman e pou ou a menn? Bon e mwen k wè l avan, e pou mwen pou l ye monchè. Sa sa vle di? Si w te bezwen wè l, ou t ap gentan wè l avan. Si w te bezwen pran l. Sa misye ap rakonte m la menn? Oh non sa e pou mwen pou l ye. Bon w gen fanm deja. E mwen k poko gen fanm. Tande ki Ey baz, on timoun ou ye wi menn. Kòman m timoun lan menn? Limena sa gen afè nan men l, gen plizyè papye k ap okipe l e mwen k pou jere sa baz. Kòman sa? Non papa, bon ou gen ou gen Fednaelle deja oubyen sa? Pa pale m de fanm sa tande frè m. Kòman sa? Pa pale m de Fedna papa, fanm sa e pou mwen l ye frè m. Bonsoir, salut. Pa gen pwoblèm, m al nan var la tande. Bon fanm sa e pou mwen l ye. Si m ap pale avè w, ou pa menm gade m menm. Jan m wè w la menm, ou pa menm ka manje ou bezwen fanm? Gad figi ti nèg la. Sa son bon gòl wi. Sa 1 0 toujou. Nan var la map swiv nou la. Ou gen rezon vre wi, misye k pa janm kite m manje. Epi limena banm pale avè w. Limena o sipèlatif, limena voup vap, limena Facebook, limena Snapchat, limena Photoshop. Retire vrè vizaj la m pral pale avè w tande. Lakay ou menm, avan yè, ou bliye sou gou manman w poutèt yon vye diri l ba ou ki pa menm gen sòs pwa l kase ponyèt li. Gade gade limena k byen pale avè w. Ou soumoun, ou pa menm rekonèt mwen menm. M pa konnen w. Wòl ou menm se chita sou Facebook, chache vye dyaspora ki pap menm travay menm. Yo pa menm, yo pa menm konn bon goud ba ou menm. Sa fè ou pa pran yon nèg kenskòf pito. Ou lage espwa zonyon, ou lage espwa chou. Hein? Ou fini? Pran yon nèg latibonit menm jan avè m. Ou ta gen espwa lalo. Chita sou Facebook pran vye fo dyaspora. Gade. Ou konn sak pase? Map fè w peye dyòl ou tande. Avan w fè m peye dyòl la retire vizaj photoshop la m ka pale. Ou menm ankò, ou vin blaze m ankò? Cheri eskize m, e pa entansyon sa m te gen ok. Se yon bagay m fè emosyonèlman ok. Se jis ke m te tounen la jis pou m vin mande w eskiz. Eskiz pou kisa? M pa t gen dwa reyaji avè w konsa, yon bèl timoun tankou w. Yon ti zanj tankou w, m gen enpresyon e wout syèl, e wout lakay ou bliye, e syèl la ki ta pou kay ou. Ok. So eskize m wi, ou padone m. So, non pa m se MK. Rosie. Oh cheri gad on Rosie sa cheri, m gen enpresyon se yon woz ou ye, ou pa Rosie vre. Jan w klere cheri. Mèsi. Oh waw. Ou abite nan zòn nan? Non. Oh e sa m ap di, paske zòn sa m pa mòd bèl timoun sa yo ladan l. E sa pa yon pwoblèm si m ta gen kontak ou? Ou te bezwen nimewo m, epi se konsa ou t ap blaze m? Cheri, ban m di w yon bagay, sa m fè a, e lwa k fè m sa wi. E pa mwen menm non k fè l. Ey, gon lwa, depi l moute m cheri konsa m ye. Ou konprann? Men, sa pa prive ankò. Se konsa m ka padone w. Wi, se yon lwa. Men fòk ou fè tretman wi, paske gen moun ki ka fè w peye bouch ou wi. Bò kò Strong ap di sa. Pou m byen di w, wè patnè w k avè m nan, misye se yon anbasadè li ye. Se yon gwo ougan. Nèg sa travay pou anpil prezidan, anpil senatè, ou konprann? So, misye m pral, e misye k ap fè tretman an pou mwen, ou konprann? M asepte sa. Wi cheri, èske sa p ap deranje w si m ta gen nimewo telefòn ou? Wi cheri. M ka ba w kòmansman, m p ap ka ba w finisman fò w al chache l. Ah cheri, pa fè sa cheri. Pou jan m renmen w sa gade. Yèswa cheri m ap dòmi. M annik met tèt mwen sou kabann nan pim. M wè vizaj ou parèt devan m. M di wè, kounya lè m wè w parèt la m gentan di, an joure cheri, m pa di w se yon lwa. Fò ta mete ajenou. Oh cheri, m prèt pou m met ajenou cheri. M prèt pou m met ajenou menm. Se yon bèl timoun tankou w. Ah cheri. M ap ba w pou jantiyès, m pa mete kè. Janti, e pa sèlman janti sèlman non cheri. Bagay se ou konprann. Oh papa Jezi. Si w kwè e pa nan dòmi m ye? Ou sur cheri? Rosie dakò? Ok cheri gade. Bye. Bye. Fedna, m pa t janm konnen ti nèg sa te frekan konsa non. Ban m di w ti bagay. Mezanmi, nou sot swiv ansanm avèk mwen tout pakou Rosie. Men nan wòl Rosie jwe yo, m kapab di ke se pa Rosie an swa. Paske Rosie se yon moun ki toujou prè pou l ede tout moun. E toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans. Rosie se yon moun ki janti, ki cool, ki respektyez e ki toujou prè pou l envesti l nan nenpòt sikonstans la pou chak grenn moun ki bò kote l. Rosie se yon moun ki trè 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 dosil e trè cool. E m ap mande nou pou nou a pase abòne ansanm avèk chanèl Rosie yo, Instagram ni, Twitter, epi moute sou Facebook, ba l yon j'aime. E kontinye sipòte l sou YouTube paske l ap pote yon pakèt bèl travay pou nou. Mèsi.